Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir et content de vous retrouver sur Media Pam TV Update. Se toujou yon plezi pou nou ansanm. Nan videyo maten an, nou pral prezante w yon entèvyou ke lidè pati Pitit Desalin nan te gen avèk Valery Numa, kote anpil kesyon poze e anpil kesyon pyèj tou. E nou pral gade kòman lidè platfòm oubyen pati Pitit Desalin nan, ki se Moïse Jean Charles, ansyen senatè de la Repiblik e ansyen kandida a la prezidans, te reponn Valery Numa nan entèvyou sa a. Donk, mèsi a ou menm, fò n pran ti tan pou n di w mèsi a ou menm ki abòne ak chanèl la, e mèsi a ou menm ki toujou fè videyo nou an konfyans, e mèsi paske ou toujou pran le tan pou gade kontni nou yo. Donk, si w rejwenn nou pou la premyè fwa, pa bliye, e sèlman sa pou fè pou w toujou akonpanye nou. Donk, ret la pa ale, n ap tounen pou n vin prezante w entèvyou sa a. Medam, mesye, de retour, fò n te ba w konsèy ki te sipoze moutre w dwe lave men w paske n ap viv nan yon epòk pandemi ki koze pa kowonaviris, nou panse konsèy sa te itil ou paske nou pwouve w ke ou dwe lave men w afen ke ou kapab pwoteje pwòp tèt pa w, tèt pa fanmi w, zanmi w ak moun ki pwòch ou. Donk, ann swiv entèvyou a pou n wè kesyon pyèj ke Valery Numa t ap poze e kòman lidè platfòm Pitit Desalin nan te soti tèt li anba jan de kesyon sa yo. Ann swiv, aprè sa w a bay pwendvi pa w. E ou menm se yon lidè k ap pote yon ide revolisyonè pou yo detwi w. Nan premye tan, yo eseye diskredite w. Men depi w koyeran, depi ou menm ou gen yon vizyon ki klè, depi ou gen kapasite pou ale jiskobou, depi w onèt, ebyen yo pa ka akoz de yon seri de ti diskou pou yo diskredite w, yo pa kapab destabilize w. Nan dezyèm tan, yo pral eseye atake moun ki pwòch ou. Nan twazyèm tan, oubyen nan dezyèm tan, yo pral eseye achte moun ki bò kote w. Nan twazyèm tan, yo pral eseye atake moun ki bò kote w fizikman, fanmiy ou. Nan twazyèm, nan katriyèm moman, se ou menm yo pral rive sou ou ankò, lè yo eseye diskredite w, yo wè sa pa mache, finalman, yo pral eseye elimine w. Ebyen, pou yo elimine w, gon travay sikolojik ki pou fèt. Bon, Jovenel Moïse voye m lopital, en, premye moun ki fè manifestasyon anndan peyi an kont Jovenel Moïse, epòk sa a Valery, se yon fason pou yo fè w pè. Depi yo tande w, ou tande yo di w sa, ou pral pè. Se konsa yo te fè m pè nan epòk eleksyon. Yo di, an ou pa vle Martelly ale, ou pa vle Martelly ale paske pa t vle Privè. Yo vin avèk bagay sa. Epi, baz yo menm tou, òganizasyon yo, moun ki t ap goumen yo, yo pran sa kòm yon reyalite. Yo di, a, ou pa tande Moïse pa vle Martelly ale. Lè sa m te nan pèryòd elektoral, m koube. Ou wè jodi an, Valery, an politik tou manti pa fon. Oke? Premye moun ki destabilize mwen menm, ki atake m fò anndan peyi a, e Jovenel Moïse. Epi finalman, moun sa yo ki te fin achte bèl vès pou yo mete pou yo t al minis, pou yo t al prezidan, moun sa yo ki te mete, ki te gentan achte bèl wòb pou yo te vin minis, ebyen finalman, bagay sa yo ki yo menm, se paske m pa bay adezyon pa m pase ap fè l lan, epi kounye a y ap taye vès mete sou nou. Bagay sa yo Valery, ou wè m pa opine sou yo. Ou wè? Non, èske sa vle di, non, èske sa vle di ke ou pa gen ankenn rapò reyèl avèk Jovenel Moïse? Bon Valery, yo pran yon eleksyon nan men m, yo ba Jovenel Moïse, epi kounye a, mwen pou m al akòde vyolan m ak Jovenel Moïse. Wi, men paske gen de moun ki sètifye ke yo konn wè de twa moun ki swadizan nan opozisyon, ki konn gen de ti rankont plito ekstrèmeman prive avèk prezidan Jovenel Moïse. A wi, a wi, sa anpil. Anpil, anpil. Se yonn nan rezon ki fè m pridan wi. Ok. Lè mouvman an fò, gon seri de moun ki pale anpil. E koulye a, Jovenel Moïse gen nan yo, sou baz mouvman an fò, pouvwa kraponnen, epi yo chita avè l. Epi finalman, ou tande yon seri de gwo vye deklarasyon k ap fèt, e lè sa a ou menm, ou fin nan lari an, ou fin mobilize tout batri w kont pouvwa a, ban m yon pati politik ki plis, ki kanpe anfas pouvwa plis pase nou pitit Desalin. Lè w pran tout gwo estrikti politik yo anndan peyi an, Valery, ke l Baz 47, ke l Kafou Marasa, ke l Senmak, ke l Kap Ayisyen, Nan tout peyi an, nou pitit Desalin, nou kanpe. Lè n ap goumen, nou goumen tout bon. Men, finalite an, se nan fènwa l fèt, ou pa wè kòman l ap fèt. E lè bagay la pa klè, m p ap antre ladan l, paske gen twòp moun, Valéry, ki konte sou nou anndan peyi an jodi a. Gen de bagay m pa ka oze fè pèp ayisyen an, Valéry. Pou rezon sa yo, Valéry, pa klèvwayans politik nou. Epi nou gen yon avantaj, Valéry. Nou pa tann lè bagay la rive mal pou nou wè l ta pral mal, non. Depi avan bagay la fèt, nou wè l. Si m wè bagay la pral mal, mezanmi, èske m ka rantre ladan l? Mwen genyen de imaj e menm de moun ke m fè konfyans, hein, ki pataje dè enfòmasyon avèk mwen. Pa egzanp, gen youn ladan yo, genyen yon nèg nan opozisyon an ki, se kòmsi m ta di w, a yon sèten moman, lè misye ap pale de Jovenel Moïse, ou santi l manje gèp. Wè, l manje gèp. Epi, aprè sa, m vin aprann ke misye an negosyasyon avèk prezidan Jovenel Moïse. Yo te menm mete non l pou l al direktè jeneral yon bwat otonòm. Men, sa yo se de bagay ki ba w chè de poul, ki fè w tranble. Ou menm lè w tande bagay sa yo, kisa sa di w? Piske lè w vin gen prèv yo, ou gen eleman enfòmasyon, ou trè enfòme. Kisa w di tèt ou? Valery, sa se ti bagay ou konnen. Se mwen ki nan mitan bagay lan, pou m di w bagay la kòman l ye. Bon, tande Valery. M pa pral site non moun. Gen de moun ki te di y ap envesti tout kòb yo genyen pou yo mete Jovenel Moïse prezidan. Yo kolabore avè l. Epi moun sa yo vin nan opozisyon ansanm avèk nou. Se nòmal, se Ayisyen yo ye. Men m toujou gen yon rega. Dezyèmman, w ap pale de direksyon jeneral. Gen de moun tou nan ou t ale kòm premye minis, Valery. Gen de moun tou nan ou t ale kòm minis. M pa konn si w konprann. Men de moun ki t ap pale fò, chante kantamwa nan opozisyon. Pale fò, e chante kantamwa, tonnè kraze, tonnè boule. Lè w wè bagay sa yo, Valery, ou menm kounye a, m al denonse bagay sa pou m pa kraze bagay la, pou m pa kraze lit la ankò. Avèk menm moun sa yo rive, sa vle di se sa ki enkyetid pa m. Alòske Valery. Dechire ki nan lari an, podyab ki pa manje, k ap pran Valery, sou 100 moun sa yo, pa ka non, m pa konn si w konprann Valery. Nou se yon gwo erè politik olye w fè yon ti erè politik. Gwo erè politik la, ou ka transfòme l an opòtinite. Sa m vle di, sa vle di, pa rapò sa w di la a, gen plis bagay toujou ke m pa pral repete pou m pa destabilize mouvman an. Bagay ki pi grav toujou? Oh, ki pi grav toujou. Men, enfè sèten Valery, ou wè dosye sa a. Ou wè pou sa, ou wè sa sèlman w ap di la a, senatè. Gen de moun nan opozisyon ki pral ba w anpil frap. Yo pral di ankò yon fwa se divèsyon ke senatè Moïse Jean Charles vin fè nan radyo. Non, non, non. M ap di w sa yo pral di. M ap di w sa yo pral di. Paske sa k rive, anpil fwa, lan kad batay k ap fèt kont yon pouvwa, yo toujou di ke, monchè, fè yon fason pou ke ou pote grenn sèl pa w la. Menm si w santi yon bagay ap mal pase, antre ladan l. E se sa yo toujou vle ke w fè. E se sa k eksplike ke depi. Avèk yo, e lè sa a, genyen kòmsi m ta di w tout ti vis la yo ta renmen w patisipe ladan l. Paske yo di lefètke w pa ladan, sa se yon sòt de brèch ki louvri pou prezidan Jovenel Moïse. Valery, ban m pale avè w. M sot ba w egzanp, Valery. M nan opozisyon avèk moun. Epi se nan radyo m tande yo chwazi yon prezidan. Epi lè m mande ki moun, yo pa ka. M pa konn si w konprann. Ok? M di m pa vle Ceant. Jwenn yon konpwomi avè m. M di m pa vle Dabrezil. M pa vle Sylvestre. Anben, ann fè yon konpwomi. Yo di w non, depi yo pran Madanm Coq se Moïse, depi yo. Siyen nòt la, nou 7 siyen l. Lè n ap chache Ceant pou n siyen nòt la, nou pa wè l. Epi nan maten, nou ap pale pou Jovenel. Sa vle di, m gentan wè, sa ban m yon enkyetid, m pa ka avanse. M pa ka avanse. Wi. Nou pran lan kout pa konprann ou kisa? Ah men nou pran anba vant. Ok. Men Valery banm pale avèw. M gen fwa. Ebyen, medam mesye se te Valery Numa avèk Moïse Jean Charles ki te nan entèvyou sa kote anpil kesyon poze, nou koupe kout met nan makout pou n pa baw tout sa k te di nan entèvyou sa, men an gwo nou baw kontni an. Kontni an se kisa yo t ap diskite de nèg opozisyon yo anpil nan fwa y ap goumen, y ap goumen lè y ap pale de Moïse Jean Charles kòmsi se gèp yo manje tèlman yo pa vle wè nonm sa tandiske yo anba tab y ap negosye avè l. Ebyen lidè pati Pitit Desalin nan te di li menm li p ap siyen ankenn dokiman ki pa nan enterè pèp la, se konsa anpil kesyon pyèj poze e li te reponn kesyon Valery Numa ki se jounalis vedèt peyi Dayiti. Donk, ou ka bay pwendvi pa w sou entèvyou sa, di kisa w panse, ki chans Moïse Jean Charles gen pou l dirije peyi sa kòm fiti prezidan e ki chans tou l pa gen pou l dirije peyi sa. Bay pwendvi w nan tout respè e konsa n ap wè ankò pou yon lòt videyo. Baww!